two, three, come on! Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Jodi an, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, mwen vin remèsye nou tout ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki share. Mwen vin di nou yon gran mèsi pou sa. But, kit mwen te al abòne avèk ou, ou vin abòne avèk mwen, mwen di w mèsi pou sa. Paske m te gen dwa al abòne avèk ou, ou pa vin abòne avèk mwen. Men si ou chwazi fè sa, m di w mèsi pou sa. Dakò? But, mwen p ap bliye di nou tou, jodi an se fèt drapo nou, m ap swete nou bòn fèt drapo nou. Drapo Ayiti, ble, wouj, nou p ap janm ka bliye dat sa ki se 18 me, drapo nou, konba nou, l'union fait la force. M konnen dat sa l ap difisil pou yon Ayisyen bliye l, kèlkeswa peyi l ta ye a, dat sa ap toujou ret nan tèt li paske se yon jou, yon dat pa gen moun ki ka bliye l, tout timoun te renmen sa, al nan 18 me. Mwen menm espesyalman, m pa ka bliye l paske m te renmen sa anpil. Depi 18 me rive, m pa negosye l. San pou m pa ta ale, m ap di ke y ap voye m tounen jou m tounen lekòl la. Brèf, m ap mande nou kontinye abòne, kontinye sipòte m, menm si m poko mete anyen serye sou chanèl la. Nou pa bezwen enkyete nou, nou konnen kòman tout bagay ye kounya, kowonaviris mete tèt tout moun cho, but espesyalman mwen menm, paske li vrèman strese m. Sa vle di m panse aprè kowonaviris, m ap pote lòt bagay pou nou, ok? Mèsi davans pou pasyans nou. M ap mande nou, tanpri, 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 mwen renmen nou anpil. Nou se kè m, san m, frè m, sè m, tanpri, toujou lave men nou, pran prekosyon, pa sòti. Si toutfwa w ap sòti, mete kach nen paske kowona pa yon jwèt, ok? Se trè enpòtan pou nou pwoteje tèt nou, pwoteje zanmi nou, pwoteje fanmi nou, paske kowona poko fini e ou menm ki pou pwoteje tèt ou. Pa sòti san bezwen. Mwen renmen nou anpil. Se te mwen menm, Fanmi Dorante.